Bienvenue sur les différentes plateformes digitales du journal Le Floridien, que ce soit sur notre page Facebook, encore sur notre chaîne YouTube. Merci d'avoir fait choix du journal Le Floridien pour vous informer de l'actualité au niveau de la communauté haïtienne de Floride, plus particulièrement la région sud de l'État de Floride, puisque, comme vous le savez, il y a une forte population haïtienne qui vit dans cette région-là. Mon nom, je suis Dessalines Ferdinand. Nous allons encore une fois parler d'élections, puisque la semaine dernière, je vous avais fait une brève présentation des différentes personnalités d'origine haïtienne qui étaient en lice pour différentes courses, en fait, dans différentes courses électorales. Et comme vous le savez, hier mardi 23 août, c'était le jour J pour les élections primaires dans l'État de Floride. Alors là, les résultats sont tombés. Et aujourd'hui, nous sommes là pour vous présenter les gagnants et les perdants. Alors, n ap di w ke si se pou la première fois ou retwouve chèn YouTube nou, n ap di w abòne. Évidemment, si kontni n ap prezante w yo, ebyen, se sa w ap chèche. Donk, abòne a chanèl la, yon fason a chak fwa ke nou mete yon nouvèl videyo, donk ou kapab enfòme, notifye a tan. Et surtout, n'oubliez pas de cliquer sur la petite cloche de notification pour être à jour avec l'information de la communauté haïtienne en Floride. Alors, nous allons commencer par le commencement. Nous allons commencer par cette victoire que je qualifie d'historique. C'est celle de cette jeune haïtienne-américaine du nom de Naomi Esther Blémur. Alors, plus précisément, fò n ba l tit li, se Docteur Naomi Esther Blémur, contre peut-être toute attente, eh bien, a remporté le ticket pour les, en fait, le ticket du parti démocrate pour les élections finales qui auront lieu le 8 novembre prochain. Alors, sa k rive, Naomi Esther Blémur, se yon résident de North Miami, très active ces dernières 2 années dans la communauté haïtienne nan, se yon entrepreneur et se yon pastè. Alors que gen yon syèj ki te lib paske, en fait, le titulaire syèj sa a, n ap pale de Nikki Fried, te chwazi pou l al run for governor. Bon, malerezman, n ap tou di w ke Nikki Fried pa make it. Se l'ancien gouverneur républicain devenu démocrate par la suite, monsieur Charlie Crist, qui a remporté les primaires pour le Parti démocrate. Alors, retournons à madame, et cette dame-là qui a fait l'histoire, une histoire politique, nou kapab di, puisque l genyen pati, genyen ticket pou pati demokrat la, pou l al reprezante pati demokrat la. Alò, n ap di w ke madam nan, se sèlman 2 mwa avan lèzeleksyon, e se lè sa li deklare l kandida pou pòs la, e li pa ranmase lajan, mwens ke, petèt, mwens ke 50 000 dola l fè kous lan. E fò n di w ke nou fè yon entèvyou espesyal avè l, e aprè viktwa sa, kote li pale nou poukisa li t al kouri pou kous lan. Men sa ki enpòtan pou n note, se ke, pou n note, padon, se ke madam doktè Blémur, bon, m kapab di establishment lan pa vle l, pati demokrat la, paske yo pa sipòte li, e dans un premier temps, te gen yon gwoup moun ki sipòte li, des noms très connus au niveau du Parti démocrate en Floride, notamment te gen yon senatè, senatris, padon, ki rele Tadeo, ki te sipòte li, te gen l'actuelle mairesse du comté de Miami-Dade, ou konnen konte Miami-Dade la, se yon konte ki gen anpil moun ladan, près de 2,9 millions de résidents. E n ap pale de Cava ki te sipòte li, e pa la suite, yo pral retire andòsman yo pou la simple et bonne raison, ou konnen lè w nan politik, ebyen fò pase yo clean, m pa ka di clean, men pou gen ti bagay si w te fè dans le temps, advèsè yo al chèche yo pou yo pote vini. C'est ainsi que on a été fouillé dans les archives de Facebook de madame et de docteur Naomi Blémur, yo tonbe sou des kòmantè li te fè kote ke li anti-abortion, bon, li a fè mouvman gason a gason, fanm a fanm nan, li pa pou li. Donk, yo rale tout kat sa yo mete deyò. E ou konnen le parti démocrate, se yon pati ki kapab di ki sitire jan de bagay sa yo, gason a gason, fanm a fanm. Dayè, ou konnen se sou Barack Obama bagay sa vini, kote gason ka marye a gason, fi pa kapab marye a fi. E li menm, kòm yon moun li di se yon pastè li ye, li pa kwè nan jan de bagay sa yo. Donk, moun yo te menase l pou yo retire andòsman an. Sètadi ke yo retire andòsman an, E yo te menm mande, il est vrai ke yo te menm mande petèt pou l ta fè yon deklarasyon, ou konprann, fè yon jan vire bouch li, fè moun yo konnen ke e pa sa l te vle di. Mais c'est une femme apparemment à conviction, une femme de caractère, elle a tenu bon jusqu'au bout, et voilà, elle a fini par remporter les élections primaires pour le Parti démocrate. Maintenant, à savoir, èske Pati Demokrat la ap sipòte li? Nou pa konnen, men se pa li menm yo te sipòte, yo te plis sipòte yon etranje du nom de, laissez-moi voir, yo te sipòte mesye Ryan Morales, alò ke Ryan Morales sa li menm se yon moun ki pa twò clean, misye te bat madanm li, yo te arete li. Vwala, se sa lipokrizi chez les démocrates. Yo pa sipòte madam Naomi Blémur. Imaginez, les résultats sont tombés, Madame Blémur a remporté les élections avec près de 700 000 voix contre Morales qui est arrivé en seconde position avec 420 000 voix. Epi te gon lòt Ayisyen-Ameriken du nom de Gaillot Jean Junior, misye plis baze lan vil Jacksonville, ebyen misye tèmine an twazyèm pozisyon avèk 268 000 vwa. Donk n ap di konpliman a madam, a doktè Naomi Blémur pou kouraj li. Evidaman, kòm mwen di w, ou kapab gade sou screen nan la, yè nou te pase nan katye jeneral li, se vre nou te rive un peu en retard, men te gen ti aktivite, moun ki te vin congratulate li. Oh, by the way, mwen kwaze avèk ansyen premye minis Laurent Lamothe, qui était venu saluer la victoire de Doktè Naomi Blémur. Bon, en parlant de Lamothe, yon lè m gen m fè yon videyo, m ba nou istwa, mesdames et messieurs, ce qui s'est passé, ankò ce qui s'était passé en octobre 2014, lè m aprann pandan m o Cap-Haïtien, lorsque j'avais appris que Monsieur Lamothe n'était pas le candidat du parti PHTK. Epi, m ap gade jan Martelly avèk misye te brat sou brat sa, m di, ah, la politique se yon bagay anraje. Alò, bref, alò, e premyè moun, viktwa istorik de Doktè Naomi Blémur, sèlman 43 zan, ki fèt la nan Jackson Memorial Hospital. E fò m di w ke enpòtan pou nou swiv entèvyou ke m te fè avè l la, piske l rakonte nou vi li, kòman vi li ye. Donk, se li ki pral reprezante Pati Demokrat la, e pou eleksyon final la, pou plas nou rele Florida Agriculture Commissioner. Donk, m ap di w ke plas sa, li reprezante katriyèm pèsonalite nan kabinè a. Nous avons le gouverneur, le lieutenant-gouverneur, nous avons ce qu'on appelle CFO, Chief Financial Officer, epi an katriyèm pozisyon, se le komisyonè agrikilti lan ki vini. Donk, komisyonè agrikilti lan, gwo, kisa li fè? Sitou fò pa konnen, afè farmers yo bò isi an, moun k ap plante, ou konnen la Florid, se kote ki bay anpil manje, li regle afè bay gazolin tou, afè dlo, sètadi ke ou konnen ke gen de lè, lè gen pwoblèm dlo bò isi, donk se va li menm k ap responsab bagay sa yo, epi gen afè lè siklòn pral vini oubyen moun ap monte pri, donk se li k ap jere jan de bagay sa yo. Alò, se yon pozisyon ase enteresan. Alò, lèzeleksyon final, se pou le 3, le 8 novanm pwochen. Donk, madam Doktè Blémur aura en face l'actuel président du Sénat floridien, si vous voulez, à Tallahassee. Bon, misye gen kòb, yo estime net worth misye about 28 milyon dola. Donk, se pou lajan nou pa konnen, men madam nan, nan entèvyou l ba nou, li rete kwè ke Ayisyen ap kanpe dèyè l e anpil lòt moun endepandan ap kanpe dèyè l. Alò, swetons déjà bonne chance à madame ou ankò Doktè Naomi Blémur. Lòt kous nou wè pa nou kounye a, se kous, se Florida District 20, pou Kongrè ameriken. Kòm nou konnen, genyen yon Ayisyèn amerikèn ki te ranpòte eleksyon espesyal yo te fè, paske gen predesesè li ki se Alcee Hastings, ki fè prè de 30 an lan plas sa a. Madam Sheila Cherfilus McCormick, li te tande, li te tante chans li, padon, an 2 okazyon pou l te bat misye. Bon, li te fè tan l fè yon 23 pousan, 30 pousan, ce qui était en fait quand même très menaçant pou mesye Halcin. E yon fwa mesye Halcin mouri an avril 2021, donk, m te di nou sa deja, e gouvènè DeSantis ki se yon repibliken, bon, Covid te ladan tou, fè yon pakèt tan pou l deklare eleksyon, e finalman, les élections avaient eu lieu en novembre de l'année 2021, e madam Cherfilus te fini pa genyen pou sèlman yon diferans de 5 vot contre Lameriken jamayiken, nou kapab di, e mesye Dale Holness ki se ansyen komisyonè distri 9 nan Broward County, egalman ansyen majistra konte Broward County. Donk, madam Cher Phillips, n ap di w ke li kenbe syèj li, piske li gen Dale Holness a 65 pousan e de tout moun ki te ale nan eleksyon pou, anfèt, moun ki t al vote nan eleksyon an, epi Dale Holness lan vini a 29 pousan, epi gon lòt state representative ki son Jamayiken tou, anfèt, dorijin jamayikèn, du nom de Anika Omfroy. I'm not sure about the pronunciation of her name. Anyway, li son Jamayiken dorijin, donk li son state representative, li te ale nan kous lan tou. N ap di w ke madam McCormick genyen, li kenbe syèj li. Donk, jiske la n kapab di gon grenn Ayisyen Ameriken nan Kongrè a, e nou te genyen Mia Love ki te fè istwa, bon, sa fè lontan, men se sou pati repibliken an, piske se Utah li rezide, se la li te genyen, bon, ou konnen li t al fè yon deklarasyon nan bay pwopozisyon pou Ayisyen, e ou konnen depi ke w nan politik, w al kanpe anfas Trump, lè Trump te di, bon, ou konn sa yo di Trump te di, m pa konnen, mwen menm, antanke medya, m pa ka di, m te tande a zòrèy mwen, bon, selon se sa moun di, yo di Trump te trete Ayiti don peyi de, nou konn sa m te di. Brèf, alò, ou konnen, se Ayisyèn li ye, li pran pozisyon, men politik gen konsekans lè w pran pozisyon. Ou konprann? Donk, li te pran pozisyon e, ou konnen, Tonton Trump peze li, li voye yon moun anfas li epi l fè l pèdi eleksyon. Donk, kounye a la, nou t ap gen 2 Ayisyen nan pòs, omwen nan Kongrè, men malerezman, jiske la, se son lè fanm k ap fè istwa. Se te yon fanm ki te premye. Florida te toujou konnen Florida ap fini pa voye yon moun nan Kongrè. Anpil moun panse se te yon moun tankou Jean Monestime, pa egzanp, oubyen Philippe Brutus. Bon, ou konnen sa k te pase an 2010 avèk Ti Chapo, 4 Ayisyen ale, Ti Chapo pase sou yo. Donk, vwala, mentnan, madam Cher Phillips, ki se yon avokat, daprè sa yo di, e donk se li kenbe syèj li, distri an Florida, District 20, e li la, bon, se si e sèten li pral genyen eleksyon final la, li gen yon repibliken anfas li, men se si e sèten, c'est un district largement, ankò majoritèman demokrat, c'est sûr et certain qu'elle va remporter les élections générales en novembre prochain, ce sera pour le 8 novembre prochain. Bon, c'est une Haïtienne d'origine qui a gagné, nou pa ka di lòt bagay ke konpliman a doktè Naomi Blémur, konpliman avèk Mèt Cherfilus McCormick. Alò, n ap sinyale w ke yon salè de yon moun ki nan Kongrè, basic lan, se anviwon 175 000 dola. Bon, aprè sa tou, ou genyen staff, yon pakèt lòt bagay, avantaj. Donk, se pa two mal kanmenm kòm salè, 175 000 dola. Donk, ou kapab viv a sa. Et puis, nous allons maintenant au niveau du district 105, State Representative. Alò, fò n di ke distri sa a, orijinèlman, se 101 l te ye, se distri kote madam Marie Woodson, Marie Paul Woodson, je crois, c'est son nom, ebyen, li te gen eleksyon sa, m kwè, an 2020, e li panse ke li pa t ap genyen yon opponent anfas li, piske sa fè prèske 2 mwa m te kwaze avè l, li di m pa gen moun devan l, e bloup, yn semèn aprè, epi gon dam ki deside al anfas li, donk li voye l nan eleksyon. Men fò m di w ke elle a gagné haut la main, anyen pa deranje li, puisque elle a remporté 80% des votes. Epi, opponent li an fè sèlman anviwon 16%, donk konpliman a madam a State Representative Marie Woodson, ki reprezante kounye a distri 105 nan eta Florid, nan Tallahassee, nan Kongrè floridyen nan Tallahassee. Epi, bon, m te di nou la dènyè fwa, j'avais choisi de ne pas parler de district 108 lan, kote Maître Dotty Joseph, la fille de Pasteur Gonel, très connue ici en Floride, e donk, t ap kouri an pour la simple et bonne raison, et la dernière fois que Madame Dotty m'avait personnellement appelé, elle n'a pas été trop gentille. Bon, l akize m de tout et de, bon, de tout. Ou konnen Ayisyen an, tankou m di nou, peu importe nou tande l doktè, l avoka, l social worker, se kontab, pa okipe l. DNA a, se li menm. Bon, li panse ke nou gon atik nou te ekri, bon, li panse ke nou pa t dwe ekri atik lan, non, se pa serye, elle a tout, elle avait tout dit, tout raconté. Bon, nou kenbe kalm nou, nou pale avè li, nou tande l, piske se enpòtan nan kominote a. Lè w ap kwaze yon moun tout, ou pa gen enterè al fè bri avè l, ou konprann sa m di w. Bon, epi, ben, bon, se sa l te di k pa fè nou plezi. Bon, li te oze di nou, se vre ke a chak fwa gen eleksyon, li konn run advertising avèk Le Floridien, epi li bon, kòm konsekans, li pa p run ad avèk Le Floridien. Bon, j'avais le courage de dire à madame, écoutez, tu n'as qu'à garder ta publicité, je garde Le Floridien, et puis, après tout, Tout moun ap lan wout yo. Bon, madam, m kontan pou ou, ou gen eleksyon, ou kenbe plas ou, ou pa ban m piblisite, Le Floridien pi rèd, 22 zan, n ap enfòme kominote a an tout objektivite, an tout enpasyalite. Bon, si ou te fache, it's okay, it's okay, it's okay. Well, so, m konprann sa, se, kòm mwen di, se DNA a. Ayisyen pa kritike l. Bon, pandan m ap di Ayisyen, yè, m viv yon bagay. Madanm komisyonè Monestime k ap pase sou mwen, l fè tankou l pa wè m. Vous imaginez? Alò ke se yon moun, lè l wè w, se di, oh, how you doing? Long time no see. Madanm nan kwaze rega avè m tankou l pa rekonèt mwen. Vous savez pourquoi? Parce que actuellement encore, le mois dernier, bon, j'avais publié un article, justement pour rapporter comment, en fait, plusieurs personnalités, membres du staff du commissionnaire sont impliqués, vous comprenez, dans des transactions louches. Donk, ensi, bon, ou konnen, nèg isi, depi w pale avè yo, ou konprann, depi w pale yon atik pa tèlman pozitif pou yo, yo pa kontan. Bon, ou konprann, donk, si madanm nan fè tankou l pa wè m, it's ok, mwen m pa politisyen. M pa politisyen, m la pou m bay enfòmasyon. E m toujou repete, Le Floridien pa gen bòs. Paske Le Floridien, ça a été une vision personnelle. Ok, m te wè lwen, m di aprè 3, aprè census 2000, yo di gen prèske 300 000 Ayisyen eta Florid, men m di poukwa pa une publication haïtienne. Ok, m pa t chwazi fè Le Floridien jis pou fè Le Floridien, m te gen yon vizyon m konnen m ta prale. E vizyon an, li kenbe. Èske m reyisi? Non. Se pa sa m te vle, m te vle gen yon ebdomadè, men mank de sipò tou sa, epi pa gen vrèman aktyalite nan kominote ayisyèn nan, ou pa ka al fòse fè yon jounal. Bon, w ap goumen pou fè yon jounal pandan 15 jou, ou imajine kòman l ap ta pi difisil pou fè l chak semèn. Brèf, alò jis yon petit parantèz pou m montre w ke kòman Ayisyen an evolye, kèlkeswa nivo l ye a. Moi, je n'ai rien contre monsieur Monestime. Bon, je le considère toujours comme un ami. M pa konn si m rele l yon jou si l ap pran telefòn nan, antouka, mwen, aprè m te pibliye atik la, an de okazyon, m kwaze a mesye Monestime, bon, il a été très courtois envers moi. Hey, chèf, kòman nou ye? That's ok. Well, alò, epi, sa se District 105, State Representative, m t ap di w ke, a wi, m t ap di w ke Maître Doty Joseph, li kenbe plas li, sa pral fè l 3 zan, twazyèm manda li, piske w konnen yon depite lan eta Florid, ou ka fè 4 manda afile de 2 zan. Donk gen 8 an devan li, donk fè 4 an deja, l gen yon lòt 4 an pou l fè ankò. Donk, elle a gagné les élections. Li kenbe sit li, li genyen sit lan avèk, laissez-moi voir, avèk 5, wè, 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 done chape m wi la, wè pas, a wi, Doty Joseph, 53,47%, li fè 10 086 vwa, e donk se byen, se yon total de 18 864. Genyen predesesè, anfèt, Marco Etienne, ki se yon lòt Ayisyen-Ameriken, bon, tout bagay sa k pase a, Marco Etienne tande manmzèl p ap kouri pozisyon, epi l al kandida. E tout sa w tande, tout deblozay k pase a, Le Floridien pa bon, Le Floridien se yon move moun. Antouka, te gen yon lòt Ayisyen-Ameriken ki se ansyen City Clerk, City vil North Miami. Donk, lui, il a récolté 26,36% des voix, soit 4973 votes. Epi gen Roy Aderman, ki se yon Afriken-Ameriken, bon, e li te nan plas Doty a byen avan. Bon, misye pa gen, lè nou tcheke misye, misye pa twò clean, se nèg lè l te timoun, vòlè machin, y arete l, bat fanm, tou e tou, bon, pa twò clean. Èske Doty pa mye? Wi, Doty jiska prezan, Doty fè djòb li, bon, se yon moun ki trè, trè vokal nou kapab di, piske lè pou l pran pozisyon, l pran pozisyon, nou kredite l pou sa, men Doty pa rantre nan jwèt kòmsi lè Le Floridien pibliye yon atik w ap vin plenyen, non, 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 don't do that, don't do that, don't do that, paske mwa, se sa m fè di, je suis un homme de caractère. Ou pa ban m piblisite, ou kenbe l, it's ok. M di w Le Floridien ap kontinye. And, alò, donk, maintenant nous allons au district 107. Te gon lòt Ayisyen-Ameriken, district 107 k ap kouri. Nou vle pale de Wancito Francis. Hou, tande non misye. Petèt son nom l'a trahi. Francito, Wancito, padon, Francis, m te di nou sa lane dènyè, la dènyè edisyon an. Francito, se yon nèg ki estab. Ou konn yon nèg ki bezwen vle rive, fò l eli de tout fason. Tanzantan, l ap bouje pou l wè kote l ap jwenn yon plas pou l foure kò li, piske se sa son rèv, c'est de se faire élire à un poste quelconque au niveau de la Floride ou encore au niveau de Miami-Dade, pourquoi pas North Miami. Donk, ebyen, misye ale la, misye kase bèk li, piske incumbent lan, ki se yon L'incumbent se yon, laissez-moi voir, se Christopher Benjamin, se yon Afriken, yon Afwo-Ameriken m kapab di. Misye bat Juancito nan tout tèt li, piske misye fè 81% dè vwa e Juancito Francis, misye fè sèlman 18,71%. Antouka, se byen kanmenm. Bon, il a tenté sa chance. Se sa, depi se eleksyon, pran chans ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Èske misye te fè homework li? I don't know, my friend. Donk, distri 107, epi Ansito pa make it. Mentnan nou prale nan ka kay jij Lody Jean, n ap kontan, felisitasyon jij Lody Jean, kenbe plas li, piske li t ap kouri pou Florida Circuit Court, Group 3. Li te gen yon opponent anfas li, ah, manzèl challenge jij lan wi. Teresa Maria Cervera. Men fò n di w ke Ayisyen yo kanpe dèyè jij Lody Jean. Lody Jean fè 56,81% dè vwa, epi opponent lan fè 43,19. Lody Jean, n ap raple ke se gouvènè Ron DeSantis ki te nome li, bon, sa fè anviwon 2 zan, je crois. Bon, l ale nan eleksyon la, m kwè la, li la pou 6 zan. Felisitasyon a jij Lody Jean ki kenbe plas li kòm jij nan Florida Circuit Court. Se vrèman a felisite. Epi lòt se jij Séraphin ki se premye Ayisyen Ameriken ki te vini jij nan Miami-Dade County. Sa te fèt an 2001, lè ke lansyen gouvènè repibliken, kòman il s'appelle encore, Jeb Bush l'avait nommé en 2001, epi misye al nan eleksyon 2 fwa, e li genyen li, bon, m panse ke misye pase pou yon twazyèm ou katriyèm tèm, m pa si. Antouka, se pou 6 an la, mesye Séraphin, Fred Séraphin, bon, viktwa l la signifikativ dans la mesure que son opponent, e se yon moun ki sòti nan yon gwo fanmi politik nan eta Sid Florid la, n ap pale de misye rele Rainier Diaz de la Portilla. Bon, lè w di Diaz de la Portilla nan politik isi nan Sid Florid la, se yon gwo non li ye, se yon gwo fanmi li ye. Donk, jij Séraphin, misye KO opponent lan a 56,50%, li fè 150 000 vwa, 150 363 vwa, epi Diaz de la Portilla, misye fè 43,50%, sètadi 115 769 vwa. Et puis, quoi d'autre? Ah, voilà, et la course qui était la plus attendue, la plus, je dirais la plus animée, c'est la course pour le district 2 du comté de Miami-Dade. Kòm mwen te di nou sa lane dènyè, ah, pardon, la semaine dernière, lè m t ap pale nou de moun ki pral nan kous yo, m te di nou ke komisyonè Monestime, misyon l bout. Aprè 12 an, misyon l bout. Mesye Monestime dwa pliye bagaj, men y ap chèche yon moun ki pou ranplase Monestime. Genyen 6 moun ki te nan kous la. E ladan yo te gen 4 Ayisyen, anfèt, ladan yo gen 4 Ayisyen Ameriken. E m ap di w rezilta yo tonbe, sa moun yo te espere oubyen yo te imajine k pral rive a, se li k rive. N ap di w ke te gen anviwon 19 800, pa anviwon, 19 861 moun k al vote nan diferan precinct, anviwon, pa anviwon, 120 precinct ki genyen nan county, an distri 2, konte Miami-Dade lan. Donk, sou 19 861 votè sa yo, n ap di w ke l'actuel maire de la ville de North Miami, mesye Philippe Bien-Aimé, est arrivé en tête avec 26,48%, soit 5259 votes. Et puis, l'activiste est très connue, Madame Marlène Bastien, li vini an dezyèm pozisyon, 23,65%, soit 4697 votes. Et puis, il y a l'Afro-Américain William D. Clark, misye fè 20,87%. Wallace Aristide, ke anpil moun panse ki t ap vini, ki t ap prale nan dezyèm tou, misye pa asiste tiraj, misye fini an katriyèm pozisyon. Wallace Aristide te gen prè de 800 000 dola nan men l. Alò, fò m di w ke mesye Bien-Aimé, du côté financier, il est très, très solide, près de 2 millions de dollars pour mener campagne pour les élections. Contrairement à Madame Bastien, bon, daprè sa m konprann, ki ranmase mwens ke 400 000 dola. Men, e mesye Wallace Aristide, lui, misye ranmase près de 800 000 dola. Epi gen lansyen mè de North Miami, Joe Celestin. M te di nou Joe Celestin pa tire, pa asiste tiraj. Nou pa vle tande. Joe Celestin fè 4 an kòm majistra. Une fois terminé son second mandat, li pòte disparu de la circulation, ou pa janm wè l nan anyen nan kominote a. Epi vwasi, bon, Komisyonè Monestime tèm li fini epi bon, li parèt, il s'est porté candidat. Bon, Joe Célestin fè, tande byen mesye, yon nèg ansyen majistra, fè 1300 vot. Li vin an senkyèm, an katriyèm, vwala, senkyèm pozisyon. Epi gon lòt afwo-amerikèn, se Monique Barley Mayo, li fè 811 vot. Alò, donk, la grande finale se jouera, hein, entre l'actuel maire de la ville de North Miami, Philippe Bien-Aimé, bon, Bien-Aimé konn tout bagay. Bien-Aimé konn tout bagay. Bien-Aimé, epi l'activiste Marlène Bastien. Donk se pou le 8 novembre prochain, n ap gade kiyès k ap fini pa gen kous la. Men sa ki enpòtan a note, an deyò de tout bagay n ap pale la, se ke ke w Marlène, ke w Bien-Aimé, nous avons, en tant que communauté, nous avons une seule garantie, c'est que la personne qui aura succédé monsieur Jean Monestime, qui avait fait l'histoire en 2010, sera un compatriote haïtien, une personnalité d'origine haïtienne. Donc, c'est ainsi qu'on va assurer le suivi au niveau du comté, enfin, du district 2, du comté de Miami-Dade. Alors, félicitations à ces deux gagnants. Kounye a, nou pral gade kijan batay sa pral fèt entre Marlène Bastien et Philippe Bien-Aimé. M panse ke n ap fini avèk dènye kous sa a, ki gon Ayisyèn Amerikèn ki ladan, e se Guitel Nicolas, e malerezman, qui n'a pas pu réaliser ses rêves pour devenir commissionnaire du district 9 du comté de Broward. E la li nan kous la, ça a été un coup d'essai, mais un coup d'essai assez positif dans la mesure qu'elle a récolté 28,74% des voix. Men ou konnen moun ki te anfas li an, se yon sitting, kòm ta di sa, politisyen, se l'actuelle mairesse de la ville de Lauderhill, ki se yon Jamaïcaine d'origine. Nou vle pale de Hazel Rogers. Donk, ou ka konprann, se Rogers te gen plis kòb nan men l, madanm nan pa vrèman ranmase kòb, men elle avait tenté sa chance, e kanmenm se apresye kouraj li, e malgre li pa ranmase kòb, men kanmenm, li pa sòti ridikil, kòm yo di, li fè 28,74%, epi madanm nan ki gen eleksyon fè 71,26%. Vwala, se lesansyèl pou yon rezime rezilta eleksyon ki sòti yè 23 out nan eta Florid. N ap fè yon rekapitilasyon rapid pou ou, pou nou di ke prensipo ganyan yo, prensipo pèdan yo. N ap di w ke doktè Naomi Esther Blemur, li fè istwa, malgre ke pati demokrat la retire tout sipò andosman yo te ba li, paske li te fè yon deklarasyon, li pa vle moun gason a gason, fanm a fanm, li pa vle moun a fè abortion nan, selon fwa kretyèn li. Ebyen, lidè pati demokrat yo te retire tout sipò yo, malgre sa, l ale san yo menm. Guess what? Li bat yo, li genyen avèk 50,4 pousan. Mentnan, se li ki pral reprezante pati demokrat la, nou pa konn kisa k pral pase. Pa bliye, nou gen yon entèvyou eksklizif nou reyalize avèk doktè Naomi Blemur. Swiv li, petèt demen, n ape upload videyo a. Epi, nou di w ke genyen Sheila Cherfilus McCormick, li kenbe syèj li pou Florida District 20 nan Kongrè a, li bat Del Holness, bon, la dènyè fwa li te bat Del Holness a 5 vot, fwa sa ou konnen. Depi w lan pouvwa w chèf nèt. Ou gen sipò, ou gen lajan, ebyen, Del Holness li bat li a 65 pousan, Del Holness fè 29 pousan. Epi House District 105 pou Florida, e notre Marie Woodson, ebyen, li kenbe plas li, 84 pousan, li pral nan final avèk yon endepandan an novanm pwochen. Epi, distrik 108, nou te di nou pa p pale de li, men kounye a nou pale de li, piske rezilta yo tonbe, paske nou pa t vle fè anpil kòmantè, pou nou pa t petèt deranje davantaj, tankou mèt Doti Joseph fè konnen nou, li pa t twò kontan avèk nou. Enben, Doti Joseph, li kenbe plas li, li fè 53,47 pousan, li pral fè twazyèm tèm, aprè tèm sa, l ap rete yon lòt tèm ankò, epi aprè tèm sa, 8 an, l ap pliye bagaj, se yon lòt moun k ap pran plas la. Li bat Marco Etienne, epi predesesè li, Roy Aderman. Epi House 1807, nou pa t panse ke mesye Juancito Francis t ap fè gran choz, li pèdi. Incumbent nan bat li a 81 pousan kont 18,71 pousan. Epi County, Miami-Dade County Judge, gwoup 5, mesye Séraphin, ki te nome pou la premyè fwa nan pozisyon sa an 2001, sa fè li anviwon 21 an, li pase pou yon lòt tèm 6 an, donk Séraphin ap fè anpil tan nan pòs sa a. Séraphin genyen a 56,5 pousan kont Díaz de la Portilla. Epi dènye kous lan, anfèt, distri 2, se madam aktivis Marlène Bastien avèk majistra vil North Miami an, e Philippe Bien-Aimé ki prale nan final, paske pou te genyen kous sa, fò te fè 50 pousan plis yn vwa, oubyen 50 pousan plis yon vot. Donk, malerezman, pa gen moun ki rive fè sa. Donk, mesye Bien-Aimé ki fini an premyè pozisyon, 26,48 pousan, swivi de Marlène Bastien, 23,65 pousan, s'affronteront, pardon, en finale pour les élections du mois de novembre, le 8 novembre prochain. Epi Broward County Commissioner District 9, malheureusement, notre Haïtienne-Américaine Guitel Nicolas, li pèdi 71 pousan kont 28 pousan. Vwala, se lesansyèl de sa k pase kòm rezilta lan Eta Florid. Nou te gen anpil Ayisyen Ameriken ki t ap kouri pou pozisyon. Donk, nou swete bòn chans a tout ganyan yo. Epi kwa dot, se te lesansyèl, tankou m te di nou, m te kwaze ansyen premye minis lan Lamothe. M pa bliye non, m di m reyalize yon videyo pou m moutre nou, men kilè m konnen mesye Lamothe pa t kandida PHTK. N ap pale tou sa un de ces jours. Mèsi a tout moun ki fè konfyans a jounal Le Floridien. Le Floridien se zye ak zòrèy kominote a. Ou mèt al travay, depi se yon bagay ki esansyèl, ki d'enterè jeneral, d'enterè kominotè, konte sou nou. Dessalines Ferdinand, merci à tout le monde. Rendez-vous la semaine prochaine. Merci, à bientôt.